preche. Yon premye moun ap kapab li pou mwen kote tèm kwazad la ye a, nan 2 Pyè chapitre 3, le vèsè 9. Byen rapid, nou p ap rete. Kiyès k ap li? Pa gen moun ki pou li. Senyè a pa pran twòp reta pou kenbe pwomès li yo, jan kèk moun kwè a. Okontrè, se pasyans l ap pran ak nou, paske li pa ta renmen pèsonn peri. Li ta vle pou tout moun tounen vin jwenn li, lapawòl Senyè. Yon lòt dezyèm moun li pou mwen nan Matye chapitre 24 e vèsè 14. Matye chapitre 24, le vèsè 14. Vèsè 14. Mete l an kreyòl, paske bò isit la e kreyòl nou pale. Ankò mikwo a, wi. 24, vèsè 14. N ap li nan non Papa ki gen tout pouvwa. N ap li nan non Papa ki gen tout pouvwa. Amèn. Pawòl la di konsa: Fòk yo gen tan mache bay bon nouvèl la peyi kote Bondye wa a toupatou sou latè, pou tout moun ka tande mesaj la. Se lè sa a atò lafen an va rive. Yon lòt twazyèm moun, èske li pa jwenn Mak chapitre 16, vèsè 15 la? Mak. Mak chapitre 16, vèsè 15. Ki prezan. Mak 16, vèsè 15. Mak 16, vèsè 15, li di konsa: Epi li di, Ale toupatou sou tè, anonse bon nouvèl la bay tout moun. Leve men w anlè, di mèsi Senyè pou pawòl ou. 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 Mwen gen rezon m aswè a pou m fè nou di e pou m di mèsi Senyè a pou pawòl li. Mwen gen rezon m pou m leve de men m anlè, mwen gen rezon m si m ta woule atè pou m ta di Bondye mèsi pou pawòl li. Paske fòk mwen di nou sa, apremidi a menm, kote tèm kwazad la fè nou konnen nou sipoze, an espanyòl, an kreyòl, li di, pwofite pasyans Bondye. Jodi a, si nou kapab la pou nou pwofite, pou nou tande tèm kwazad sa, pou nou tande kwazad sa menm k ap preche, pwofite pasyans Bondye, se paske nou gen yon apèl espesyal. Se paske pasyans Bondye nan lavi nou, li pral pran fen. M pa konn si nou konprann sa m ap di nou an, paske le pli souvan yo toujou di, lè ou gen yon zanmi, ou ka gen twa, kat, senk zanmi, men sa ki prè pou ba w konsèy la, se li menm ki pi bon zanmi w. Sa ki prè pou rale zòrèy ou a, se li menm ki vle byen pou ou, se li menm ki zanmi w. Si Bondye kapab pale ansanm avèk dirijan yo, se pa nan lari a, se pa yon lòt kote m te ka di li voye tèm kwazad la, men se legliz li voye li, se paske l gon plan pou lavi nou. M pa pral di se paske lavi nou pa fin konplè. M pap janm oze pou m ta di yon bagay konsa. Men se paske Bondye li menm nan konpasyon l, nan mizèrikòd li, avan pasyans li fini, li vle nou menm pou nou kapab pwofite l pou nou ranje lavi nou. Lè nou li nan Mak, nan Matye chapit 24, le vèsè 14 la, li di konsa, fò nou gentan preche bòn nouvèl la bay tout moun sou latè. Poukisa k fè l di sa? Se paske nan menm Mak chapit 16 vèsè 15 la, nou resevwa misyon pou nou kapab preche laverite bay tout moun ki poko konnen l, pou nou preche levanjil bay tout moun ki poko jwenn li. Men jounen jodi a, nou menm ann Ayiti, m te ka di pou Pòtoprens, lòt kote ankò, bandi fè nou pa ka fè sa. E lè nou fin resevwa batèm, Nou pa gen lòt misyon, se mache fè disip. Nou pa gen lòt travay pou Bondye, se mache chache nanm. Men Ayiti, nou pa ka preche tout kote, nou pa ka mache paske y ap chache nou mèt di. Nèg yo a gwo zam nan men yo, yo bare peyi a, yo anchene l, yo mete l nan pla men yo, yo mete l anba kòd. Bò isit la, nou pa ka mache paske nou konnen pwoblèm nan deja. Men kounye a lespri m ap di mwen, èske nou pa gen kesyon pou nou reponn dènye jou a? Èske nou pa gen kesyon pou nou reponn dènye jou a? Paske chak moun ki fin resevwa batèm, ou gon misyon. Chak moun ki fin resevwa batèm, ou gon travay ou sipoze fè pou Bondye. Si Bondye ta poze w kesyon, konbyen moun ou mennen ba li? Jodi a, pasyans li ta fini pou ou. Epi, twonpèt la ta sone, lè rive l ta poze w kesyon, konbyen nanm ou te chache pou li? Kisa w ap di l? Depi nou vin Sendomeng, nou pa kapab travay paske peyi a pa pou nou, nou pa gen papye, nou pa ka mache. Si yon moun pa vin legliz, li pa tande la parole de Dieu. Si yon moun te ka di, petèt pa moute nan machin yo, li pa tande la parole de Dieu. Nan lespri m m ap di sa, èske yon manbo, èske yon ongan, èske yon ongyènikon, èske mesye sa yo, èske y ap kite travay yo yon jou dimanch pou yo vini legliz? Byenke nou pral di m gen de bagay se Bondye ki pral fè yo. Non. Bondye la pou l fè tout sa ke ou pa ka fè ou menm. Tout sa w pa ka fè, Bondye la pou l fè l pou ou. Nou pa ka fè retou misyonè, nou pa ka fè plenmè, m mèt di nou pa ka fè misyon paske peyi a pa pou nou, nou pa ka mache. Men sa pral ba nou pwoblèm pi devan. Se vre n ap travay, n ap manje diri, n ap travay, n ap manje vyann, men pa bliye, kò nou, pwòp kò nou pa janm mande yon bagay ki gen pou wè avèk nanm ou, ki gen pou wè avèk lasalvasyon. Aswè a, m ap di nan lespri m, si pasyans Bondye ta fini kounye a menm, kisa nou pral di? Paske si yo ta poze nou kesyon kisa k koz Jezi poko vini, avan w reponn kesyon an fòk ou ta admèt, fòk ou ta konnen nan tèt ou, ou menm menm ou konpliks, ou menm tou ou patisipe nan poko vini Jezi sou latè. Paske pou Jezi retounen, fòk pawòl la rive nan dènye bout latè. Pou Jezi retounen fòk tout moun tande pawòl la. E l di se lè tout bagay sa yo va fèt, lè yo fin fèt se lè sa lafen an va rive. Men jodi a, m pa ka preche, ou pa ka preche, m pa ka mache, ou pa ka mache. Sa koz nou patisipe nan poko retounen Jezi sou latè. Paske si mesaj la poko fin preche, Jezi p ap retounen. Si l poko fin rive kote pou l rive a, tout moun poko fin tande l, Jezi poko ap retounen. E m ap di nan lespri m aswè a, mwen menm mwen ka di, m pa preche levanjil. M konn kote m rive, m konn kote m poko rive. M panse mesaj la poko fin preche. Men, e lòt yo ki kontinye ap fè l nan peyi kote yo kapab yo? E si pawòl sa a fin rive kote l gen pou l rive a, epi lavi m pa dwat, Jezi retounen aswè a, kisa m ap fè? Lavi m pa dwat, m legliz, m toujou kontinye ap fè tout sa m te konn ap fè yo, epi Jezi retounen, kisa m ap fè? Kisa m pral fè? Aswè a se moman pou m panse m mwen menm menm. Se pa sèlman lè m legliz la la m gen pou m panse m. Men se yon moman pou m panse mwen, si Jezi ta retounen kounye a la, kisa m pral fè? Aswè m ap di a chak moun ki la, m p ap di avèk vizitè sèlman, m ap di avèk tout moun ki te gentan konvèti deja, moun ki resevwa batèm. Panse lavi w. Si Jezi ta retounen kounye a, kisa w ap fè si lavi w pa kòrèk devan Bondye? Panse lavi w. Paske nan lavi n ap viv, m mèt di, nou wè 8 è, nou pa konn kòman 9 è ap ye. Nou wè 8 è edmi, nou pa konn kòman 8 è 31 ap ye. E nou wè 8 è 31, nou pa konn kòman 32 ap ye. E si nan moman sa a, sa k fè nou ap pouse kò nou sou latè a, sa k fè nou santi nou pi fò ke mwen an, sa k fè nou santi nou ve plis lekòl ke mwen an, e si li pa fonksyone ankò? On sèl bagay prezidan bezwen, kèlkeswa jan l te ye l pa ka viv san li. Depite, senatè, milyonè, miltimilyonè, tout moun bezwen l ki se souf. Si souf sa ta di l moute, li moute. Epi Jezi ta di dya, retounen nan plas ou. Paske se yon kado l ye. Souf ki nan nou an se yon kado l ye. Si Jezi pase men l, li pran l. Li di dya, souf ou p ap desann. Souf la ret anlè. Kisa k pase? Ou menm lavi w pa t ko dwat avèk Bondye, kòman sa va ye pou ou? Ou menm ki te legliz ou te toujou di, a demen m ap gen tan. A demen m p ap fè tèl bagay, pito jodi a te m degaje m te m pwofite m fè l. Pa bliye lè yo pale w de pasyans, pasyans pa la pou toutan. M ka gen pasyans jodi a, m ap pèsevere pou m jwenn papye Sendomeng. Men pa bliye pasyans mwen gen pou fini. Lè pasyans mwen fini, m ka leve leve m ale m Ayiti. M gen pasyans jodi a, m rete la, m ap chache travay, m ap chache travay. Men pa bliye pasyans mwen menm li gen pou fini. Si pasyans mwen gen pou fini, pasyans Bondye tou gen pou fini. Paske Bondye pa ba w yon pasyans etènèl, li ka di ki la pou toutan. Se sa k fè l mande pou pawòl la preche, pou pawòl la rive kote l dwe rive yo. E si l pa rive, l ap retounen. Li rive, l ap retounen. Asi ke nan moman sa yo menm, nou sipoze fè yon wòl de fas. Nou sipoze retounen lavi nou menm. Non sèlman nou menm ki poko gen Kris, e nou menm ki gen Kris tou. Se pa sèlman leve vin legliz. Paske m gen rad lakay la, m vini legliz. Paske m gen machin, m vin legliz. M gen moto, m gen avyon, ya m pral legliz. Se pa vre. Si se pou sa, m te mèt di legliz te mèt fèmen. Paske se pa sèlman la sèlman ou sipoze kretyen, men se tout kote. Se tout kote. Paske lè Jezi vini, li ka jwenn nou nan avyon an. Li ka jwenn nou nan machin nan. Li ka jwenn nou nan travay la. Sa pral depann de ou menm avèk Bondye nan moman. Paske nan moman sa a, gon pawòl la nou de pral pale. Zanmi w nan p ap ka reponn ni pou ou. Mayèt travay ou a p ap ka reponn ni pou ou. Tonton w nan, papa w, frè w la p ap ka reponn ni pou ou. Kesyon sa a nou de a, se ou menm avèk Mèt la. Se ou k pral reponn ni. Kisa w t ap fè sou latè? Èske w te tande pawòl la? Wi, Mèt, m te tande l. Èske w te fè tout sa l te di w fè yo? Wi, m te fè yo. Men kisa yo ye konsa? Èske w konnen yo? Ou sipoze chache konnen lapawòl de Dye. Chache konnen kisa w sipoze fè etanke kretyen. E aswè a m ap di sa, si toutfwa ta gen yon moun la ki poko gen Jezi, si toutfwa ta gen yon moun la ki poko konn Kris, se paske ou poko vle, paske nan isit Sendomeng m te ka di, isit la Romana menm paske se la m konnen. Se paske tèt ou di, paske ou tande levanjil. Ou pa pral di m nan dènye jou a, Mèt, m pa t ko konvèti, Mèt, m pa t ko resevwa pawòl la, se paske m pa t ko tande l. Non. Mèt la ka chwazi poze w kesyon an, men mèt la ap konnen w dabò depi avan ke l pale ansanm avèk ou. Depi avan ou prezante devan l, li konn lavi w. Ou pa gen pawòl ou pral bay, ou pa gen eskiz w ap pote pou mwen. Jodi a ou ka pa vin legliz. Ou ka ret lakay la w ap fè manje, ou ka ret lakay la nan telefòn, ou ka ret lakay la w ap dòmi, lè m pale avèk ou, ou ka chwazi di m sa w vle, men Bondye non. Ou p ap kapab gen eskiz pou pote pou li, paske Bondye se Bondye li ye. Bondye ap poze w kesyon paske li te ba w obligasyon pou te efòse w pou te sèvi l. Bondye ap poze w kesyon paske ou te gen obligasyon pou te pote tèt ou vini, pou te sèvi kòm pèp li e li menm pou te sèvi w kòm Bondye ou. E si w pa t vin jwenn li, kisa w pral di l? Aswè a, yon moun ki tande pawòl la, ki pa vini jwenn Kris, m pa reskonsab. Pa di ou pa t tande l. E si w rive lakay ou la jodi a la, ou pa wè demen, ou mouri, ou p ap gen repantans pou ou ankò, ou p ap ka repanti, ou pa gen wòl defas ou ka fè ankò. Asike moman sa ou wè w la, se moman pou pwofite w nan pasyans Bondye gen pou ou a. Se moman pou pwofite w nan pasyans Bondye ap pran ansanm avèk ou a. Si l fè w tande pawòl sa a, imigrasyon te ka pran m deja. Imigrasyon te ka ale avèk ou deja. Lè w rive Ayiti, ou te ka bloke, ou te ka pa jwenn lajan pou moute. Yo te ka voye lajan an pou ou, yo te ka pran l. Ou te gen dwa jwenn tout difikilte pou w kapab pa prezan la. Men si Bondye kapab fè w gras, ou kapab la, se paske l gon, m te ka di, li gon mesaj espesyal ke l pote pou ou. Li gon jou espesyal ke l sere pou ou nan 40 jou a. E si e jodi a l ye? E si e jodi a l ye? Ou menm ki tande pawòl la. M pa pral di w leve kounye a vin jwenn Jezi. M pa pral di w leve tèt ou pou y al chache w, paske w ka santi w lou kote w chita a. Men aprè sèvis la, chache youn nan dirijan yo, pale ansanm avèk li. Esplike l sa k ap travèse w la. L a gen tout detay pou l ba ou de Labib menm, si w gentan konvèti. E si w poko konn Kris, li prè pou l priye pou ou. Vini jwenn Kris, ou menm ki poko gen Jezi. Ou menm lavi w nan Kris, m te ka di ou santi l pa kòrèk, ou santi l manke. Vini, y ap priye pou ou. Gen moun la ki fò ke ou. Pa panse w nan levanjil, ou son fò. Non. Gen moun la ki pi fò ke ou. Gen moun ki rive pi lwen ke ou. Gen moun ki konn pawòl la ke ou. Chache vini ou pale ansanm avèk yo. Kominike avèk yo. Nan pasyans Bondye ap pran pou ou a, pa di w ap gentan. Demen se pa pou w l ye. Pa di w ap gentan. Pita se pa pou w l ye. Yo anonse siklòn. Lè Jezi ap retounen ou pa konnen se pa nan siklòn l ap vini. Lè Jezi ap vini, ou pa konnen kòman l ap vini sou latè. Pawòl sa a ki ekri a, li ekri lontan. Li ekri lontan. Aswè a, moman sa se moman pa w li ye. Pa di demen dja m pral travay, lè m sot travay demen, m pral fè tout sa k depann de mwen, demen apremidi m ap asepte Jezi. Non. E si demen w sòti ou pa antre? Èske aswè a ou dòmi, ou panse ou t ap leve, epi gade maten, ou pa leve ankò? Kòman sa ye pou ou? Ou pral di ou pa t tande pawòl la. Zanmi m, apre lanmò pa gen repantans ankò. Depi ou fin mouri, tout bagay fini pou ou. Tout sa w gen pou fè, ou gen pou fè l pandan w gen lavi. Tout sa w gen pou fè, ou gen pou fè l pandan souf la ap fè de mouvman nan ou. Si souf la vap, li desann pandan w ap dòmi. Letènèl di, dja, souf sa a p ap moute ankò. Opòtinite w fini sou latè. Pasyans Bondye bout pou ou. Mwen retounen di w sa ankò. Si Bondye kapab fè w patisipe nan 40 sa a, se paske li gen yon opòtinite espesyal pou ou. Se paske li gen yon opòtinite li sere. M te ka di ki espesyal, ki pa menm jan avèk tout lòt opòtinite yo. Nanm ou l ap chache sove l pou ou. Nanm ou l ap chache sove l. Pa fè tèt di aswè a. Chache met Kris nan lavi w. Nou wè jodi nou pa konn demen. Vini jwenn Jezi. Vini jwenn Bondye. L ap rele w. Pa fè tèt di. Ou menm ki la a, ki poko gen Jezi, vini jwenn li. L ap rele w. Se pou ou pawòl la ap preche. Si yo pa voye pawòl la nan lari a, si yo pa voye l nan mòn yo, si yo pa voye l nan montay yo, se la yo voye l. Se paske yo konnen gen pami nou la a. Se paske Bondye konnen gen pami nou la a ki nesesite l. Se paske Bondye konnen gen nan mitan nou la a ki bezwen pawòl la. Se paske Bondye konnen nan mitan nou la a gen moun ki dwe vini, gen moun ki dwe travay, e gen moun ki dwe avanse ki pa kapab. M pa kwè w ap di ou wè mesye yo lontan w ap gade yo isi a. Yo pa ka pote yon pawòl Bondye pou ou. Si w ap rete tann se Jezi k ap desann vin preche w levanjil ou nan erè. Lè Jezi vini li pap vin preche w. Non. L ap vin chache moun ki te fè volonte l. Lè Jezi vini, li pap vin di w vin jwenn mwen. Se mwen menm ki chemen an. Se mwen menm ki lavi a. Se mwen menm ki mèt la. Li pap di sa. Non. Lè sa a pap gen entelijan non. Ditou. L ap gen moun ki te travay pou Bondye. L ap gen moun ki te fè volonte l. L ap gen moun ki te legliz men ki pa t ap jwe. L ap gen moun ki te legliz men ki te toujou gen tout tan l nan sèvis Bondye. Se pa sèlman vin chante la a. Nan sèvis Bondye. Adore Bondye fason w santi k ap fè w plèzi a. Adore Bondye nan fason w konnen k ap fè kè l kontan an. Pa tann se Bondye k ap vin parèt devan w. Li p ap vini ditou pou l parèt devan w pou l vin di w vin konvèti. Ditou. Aswè a, m pa reskonsab. Yon moun, ou tande pawòl la, ou pa obeyi l. Yon moun, m pa di pou w vini pandan m ap preche a. M pa di pou w vini pandan m ap pale a. Men, pandan lòt moun k ap vin demen an, si toutfwa, si toutfwa Bondye ta fè w gras ou ta wè demen, si toutfwa ou ta wè pita, rele youn nan dirijan yo kote w ye lakay ou a. M santi m pa ka dòmi non. Gade pou w wè si w te ka ban m Jezi avan m dòmi. Gade pou w wè si w te ka priye pou mwen. Mwen bezwen yon chanjman nan lavi m. Waw, nou nan yon moman pou entelijan nou. Nou nan yon moman pou nou entelijan pase tout lòt yo. Vini jwenn Jezi. Pa fè tèt di, paske pòt syèl la, pawòl la, se pou nou li ye. Vini jwenn Mèt la. Vini non, vini non, pa di ou va gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Vini non, vini non, pa di ou va gen tan. Demen se pa pou ou, piga ou konte sou li. Demen se pa pou.